alimèt. Oh! Kot Claudy fè la? Kot Claudy pase fè la? Ah, te konplo Claudy. Mezanmi, oh, m ap mouri. Kay sa, mwen menm m ap mouri. Kot Claudy fè la? M pa wè Claudy non. Ah, ok. E bagay sa yo Claudy ap regle anndan kay la, sa fè chak fwa m ap pale de ti madanm sa mal, li toujou kanpe an kwa, m ap tann li. Fò l antre anndan kay la e la l rete. Gade Claudy disparèt, m pa wè Claudy. Kote ti Bon, men ni. Kot ti madanm nan fè la li menm? M mete l chita la m pa wè kot ti madanm fè. Oh! Men ni, men bagay la. Mezanmi m mele. Lè se pa chòk sou bwa, se ti madanm. A pi rèd pase ka Jimmy an. Ah! Ah! Gade sa pou non mari moun tou. Oh! Bon, bon, m poko fini ansanm avè l. E konnen la pou kote m soti a pou mwen menm fanm ake? Ah! Dèske l konn anvoye l ap pale ansanm avè chòk sou bwa la, l ap di e fanm Latibonit li ye, enben nou pral kontre. Mwen ak ti madanm e de zòm pèdi, mwen gen pa tou touye tenten anndan kay la. Pandan nou tou pre a, ann rive lakay zanmi m nan avè m. Wi, ou pral avè m cheri? Wi cheri. Ebyen ann ale. Paske kay la tou pre. Pase li gen yon pwoblèm afè pitit la, Jimmy ap ba l pwoblèm. Jimmy voye mayo inivèsitè sou li. Tèt li an pwovens. Tout pwoblèm sa yo? Wi. Li gen pwoblèm anpil, anpil, anpil. Li ka fè move san la menm. M ap prale paske fò n al wè l. Wi. La definición de ser real es Onè! Onè, pa gen moun? Wi, kiyès sa? Zanmi w nan. Oh, antre non madanm, antre non cheri, antre ma cocotte. Antre bebe, antre. M ap antre pran pwen la, wi. Ah, antre, oh, oh, e pa zanmi an. Wi, wi. Wi, oh, antre non cheri, antre, antre, antre. Chita, chita. Chita cheri, chita, chita. Kòman nou ye menm? Kouman la, kòman la? Konsa moun gen zanmi? Mwen cheri, m ap pale avè makomè m nan talè a la, m ap panse a ou, m konnen tèt ou cho. Di m non, ban m nouvèl, ou wè demwazèl la? Ki konsa, m pa janm jwenn ti pitit la non. M pa janm jwenn ti. Kòman ye la menm sista? Enben, e jan w wè m nan, m ap fè kòlè isi a. Poukisa w fè kòlè konsa? Oh, ou vin la, ou pa wè jan w jwenn mwen? Oh, eh, pitit m gen zi. M sot nan pitit fi m ki pèdi m pa janm ka jwenn li. M sot nan Jimmy dènyèman la yo jwenn mwen de pye long la tèlman Jimmy fè m fè kòlè. Sa poko janm chay. M pral tiye w kote m ba yo pral pi di lè w poko konnen. Se anndan kay la m sot bare sèvant lan sou kabann a mari m wi. Kisa? Oh, m pa t ap konn non men cheri si se mwen menm. Kisa w fè? Ki aksyon w fè? Di m non. Oh, enben, m nan m gol. Ou pa konnen mennaj mwen se m gol. Ah, se m sot kenbe manzè la. Konnen sa cheri fò make. Menm kou l m t ap peze. Menm kou l m t ap peze la. Lè w imajine w gade ti ponyen tenten an ki pa wè de bagay se nan mari m. Gade sa l gen foli bouzen. Oh, oh. Ou bay ou retire ti grimas la nan lari. Depi Ayiti m konnen ti tenten ap vin mande m wi devan pòt mwen wi. Kounya la menm menm se yon zanmi m gen ansanm avè l ki refere m li lè m gade m wè ti grimas la k parèt la. Oh Claudia menm kòm yon papa salòp yon papa kochon li pèdi moute kabann mwen ankò wi. Kot Claudy? Oh lè m soti m te wè l Claudy sove wi l kite kay la. Ou pa t sou sa, se pou te Menm manzè ankò lè m fon kite manzè chita la pou m al dèyè Claudy lè m vini m pa jwenn li non. Manzè sove. Mwen menm pa tap pran sa nan men cheri. Manzè oh oh fanm sa li pa menm gen dèyè li pa menm gen devan. Pran sa nan menl. Kisa? Non cheri mwen tap pran nan menl. Bon si nou te vin la nou tap ede m fè devan sa paske nou tap fè bwa pou li. Wi. Nou tap fè bwa pou li cheri. M tèlman sezi, lè m parèt m tande se ti madanm k ap anmwey anba vant mari m. Ay tifi m! Ay pou mwen menm m fon make kote m konnen m sot epi l ap vin pran pòz li o e fanm Latibonit li bezwen anfas mwen. Epi si w wè sa cheri, olye pou e mwen k ta pral plante diri lakay li men e li menm ki pral plante mayi lakay mwen. Manzè frekan anpil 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 anpil. Mwen fanm ake, m pap bay piyay sa cheri. M pap pran sa nan menl. M sezi wi timoun, m sezi wi. Sa poko fini non, sa poko fini. Non. Kòm m wè l kite kay la m ta swete l soti pou tout bon. Ti E rad li yo, sa w fè avè yo? M ap al voye yon ti sachè li te vin yon ti sachè ranyon, m ap voye ranyon l yo deyò a pou li talè konsa. M sezi. Ou pa te sezi m pa sezi non madanm. Wi m sezi. Wi, m cho, m cho. Bon, nan tout sa m t ap atann, m pa t atann a kou sa. Claudy fè m bagay sa wi. Men, si m sou men m, jeran isi a, tout tan l di m konsa, wi madam, kay la tèt anba, kay la tèt anba, men mwen menm m pa janm konprann de sa l ap di. Paske se moun ki toujou depi l wè manje l ap depale. E pandansetan, bagay yo te la. Se ti madanm, se ti madanm ki nan, k ap vire kay la, lè kay la tèt anba. Kay la tèt anba vre. Ooh zanmi m. E li te ka pran jeran an tou wi. Bagay yo di pou mwen. M pa konn sa pou m fè genlè se Ayiti pou m tounen. Pase depi m vin nan Sendomeng sa la m ap pase pa m. Poukisa pou tounen Ayiti a? Oh epi sa pou m fè la? Non cheri, pa gen tounen Ayiti cheri. Sa pou m fè la? Sèlman w ap poze w, fè tèt ou frèt, ok? Mwen m pa gen padon pou Claudy non, demen si Dye vle m ap kòmanse fè fòm divòs. Paske fanm sal sa pou Claudy ladann nan m pa ka ladann tou mwen. Non cheri, poko. Epi lè w gade, ou gade, ou wè bagèt pye moun nan, pye ti madanm toujou sal, ti madanm pa benyen, ti madanm ap grate sou kabann mal dòmi an, e sa k plis banm pwoblèm wi. Kalme w, kalme w, poko, poko fè papye divòs la non, divòs la non. Zanmi m, m pap ka, m pap ka nan menm, imajine w m al pran sa a kòm rival. E? Ah non. Non, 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 poko, poko. M pap kapab, m pap kapab. Makomè, yon sèvant makomè. M pap kapab, m pap kapab. Ke lè Claudy pran nèt, li mèt ale mwen m a ret nan kay la avèk pitit gason m. Claudy pran nèt, m pa bezwen, m pa bezwen. Ekout Jimmy. E wòl nou makomè, nan lari l ye wi. Jimmy kòmanse lage nan vakabon. Ah ah, mwen pale nan vakabon, m toujou dènyè mwen la m ap pale a Jimmy, Jimmy antre anndan, l di mwen wi bagay inivèsite sa k fè w ap chofe tèt mwen. Jimmy pran mayo inivèsite a l tire l nan figi l. Kisa w fè Jimmy? Ah! M tèlman sezi, menm pote atansyon m moute byen wo la, e lè m pran tan m wè se ti madanm nan avèk Jòk sou mwen k ap voye dlo nan figi m, m tèlman m sezi. Jimmy tout moun sa? Lè l antre aswè, l antre byen ta, m pa menm gen kontwòl li menm, ou konnen m lage byen kò a m pa. Oh oh! Bonswa. Bonswa. Silvouplè, Jimmy m 2 minit la, paske m te soti ansanm avè l desu. Antre non ti cheri, ou mèt antre. Men bagay la yo, ou pa pwoblèm. Men kòman Jimmy antre lakay la? Ou pa pwoblèm, men mizè m nan, men pwoblèm yo. Jimmy. Mwen mete l kouche, talè makomè n ap vini. Ok cheri. Jimmy pral tiye manman w. Makomè men pwoblèm mwen yo. Men pwoblèm nan. Men pwoblèm lajenès la, men pwoblèm jèn nan, men ni. Chita nan demwazèl, m chita wi. Makomè m ap mouri, m ap mouri, m ap mouri. Men kòman Jimmy antre anndan kay la, pitit ki fini lekòl Ayiti, m mennen l isi vin nan inivèsite a, men inivèsite a. Men pwoblèm jèn yo, men ni. Se sa k fè l te voye mayo a sou ou a wi. Makomè men sa m ap pase a, tande zanmi m yo, men sa m ap pase a. Nou wè pwoblèm mwen anpil kounya. Kounya la kisa w pral fè avè l la? Enben kisa m ap fè pou moun sou sa, sa m pral fè avè l, sa m pral ka fè a moun sou sa? Ou fè ti soup pou li. E ou menm demwazèl, kòman w rele? Bon non pa m se Milton. Ok. Kote w jwenn ansanm avè Jimmy la? Bon se nan ba nou te ye pi ba wi epi. Nou te ye? Sa Jimmy ye pou ou? Bon pou byen di w Jimmy se mennaj mwen, m pa konn si l te di sa. Mennaj pa. Bon men zen an. Mennaj, Jimmy gen mennaj. Mwen k manman m ba okouran. Depi kilè mennaj sa? Ki kote w rankontre a Jimmy? Pase zanmi, li ka gen mennaj la vre pase Jimmy se antre soti l konn nan kay mwen. Oh! Tout bagay konsa. E ki timoun ou ye? Kote w soti Ayiti? Bon, pou byen di w mwen soti Lazil. Lazil? Oh, Lazil la e sou lakay mwen wi. Oh. Ok, ou fini lekòl ou? Mwen pa fini lekòl non, men mwen rive nan segond. Ou rive nan segond? Jimmy pa di w ki klas li fè? Bon, Jimmy di m li fini lekòl. E nan etid li ye. Epi malgre sa w aksepte renmen avè l, ou pa konn de nèg pa fri? Bon, li chwazi renmen m e mwen menm mwen renmen l tou, nou ka viv. Kote lanmou sa pral ye la? Ou pa tande nan ki klas ou? Jimmy e nan inivèsite l ye wi. Si moun nan renmen m vre, l ap tann mwen fini lekòl. Mwen lekòl, li lekòl. Bon, men, kounya la, Jimmy pral pran plezi l, pran lajan m yo, mache okipe malèrèz. Ou pa tande klas, imajine w gwosè demwazèl sa e moun ki pou chita nan inivèsite, gentan ap travay tout bagay, men li rive nan segonn. Ah, nan kisa m tonbe? Enben, antouka, ti cheri, mèsi anpil paske w te jwenn li, ou pran l nan lari, ou mennen l vini pou mwen. Tande, sè m. Mèsi anpil, m ap tann Jimmy an leve pou m pale avè l. Ede m non, mezanmi. E pa nou tout chita la nou pa di anyen. Sezi wi. Oh, e jan m tande a, wi. E jan m tande a, pitit mwen. Jan m tande a. Men kounye a la, pou Jimmy chache yon inivèsitè parèy li, epi kounye a la, sa w tounen vin fè lakay mwen ankò la? Manman, Mika, sa w vin fè la, Mika? Manman, Mika, montre w ki kote m ye. Sa w vin fè la, Mika? Koko, nan kisa m pran la? Manman, e lè w ap travay la, manman? M pa t janm konn si se lè w t ap travay la. Men m te gen rezon. Ah, nou wè bagay la lè m te di nou de mèt pa fri a. Men wi, manman. Enben ti cheri, kanpe la, kanpe la. Ban m tou pale avè w devan pitit ou a. Manman w lan, ou di k manman w lan. Kòm m wè genlè nou t antre nan fanmi m, manman w pran mari m, ou menm ou pase men w pran pitit gason. Se bagay sa a manman w ap regle isi a. Kisa manman? Ou mèt di l kisa w ap regle a. Di l kisa w ap regle a. Ou tounen lakay mwen, soti bann enpav, sa sa yo. Bann enpav. Piga nou janm vin devan pòt mwen ankò, gade figi yo, sa sa yo. Yo pa ta ka pa manman a pitit vre, bann kò enpav. Depi m vin la m ap fè polis arete nou. Si m pa gentan fè tire nou. Sa sa yo, gade gen kòz mezanmi. Sezi pitit m sezi. Madanm, nou wè pwoblèm nan? Men sa l ye kounye a nan moman sa a pou leve yon jèn timoun. Men pwoblèm ki gen nan lajenès la. Imajine w, ou fòme ti pitit ou, ou byen leve ti pitit ou, kounye a la men sa l vin frekante ba ou. Enben, men, men, manman vini pran mari m, pitit menm pran pitit mwen. Ala ras bon pou yo papa. Sa bon. Enben oke. M te fè yon ti sòti epi m mennen l lakay li, li vin sou, kounye a m mennen l lakay li, lè m rive, li te ret ap pale avèk dam nan, epi m vin etone tou m wè anndan. Men li pa t konn si t ap sòti konsa. Bon manman, depi dat sa ou leve ou ale travay, menm mwen m pa janm wè w menm, e mesye a tande mesye a kle dwa, m pa janm wè l, mwen toujou mande l pou ou, l di l toujou wè w. Men Mika, ou konnen se travay m al travay Mika, ou konn sa. Men manman ou pa ta lage m konsa tou, yon jou ta leve pou vin wè m nan kay la. Ebyen Mika, m konnen sa pitit mwen, ebyen ann mache pou n al kay mesye timoun nou. Mezanmi. Mezanmi Mika, pitit pwoblèm. Oh, moun mwen yo, kote nou soti? Kòman ye manman? Pa pi mal non, gras a Dye. E ou menm? Kote nou soti la? Kote nou soti la? Kòman ye pitit? Ou pa t al travay jodi a menm? Wi, m te nan travay wi. E sa k pase w? E m nan travay la epi m wè Mika parèt sou mwen. Mika, kote w te ye? Ou te lakay? Avèk yon zanmi mwen te sòti konsa. Mwen menm kòm moun vrèman ki kòm pa konn sa n ap fè, mwen kòm moun ki malad, kòm moun ki fèb. Ann al chita la. Pou nou fè yon ti pale, m pa konprann non. Sa k pase nou? Pwoblèm mesye timoun pwoblèm. Pwoblèm la vrèman gran pou mwen. Chita, chita, chita. Ti friz la piti fè k ap fè la. Chita. Ti friz la piti fè k ap fè la. Chita, chita. Wap soufri mwen. M panse avè nou wi, an konsèy mwen pou mesye timoun chita la. Esplike m, esplike m, esplike m, sa k pase? Sa fini, sa m ap fè la, m konnen sanwont yo ye, y ap tounen vin nan mouda Claudy la, fò nou soti ansanm avè m pou nou fè jwenn yon moun pou fè elimine de epav yo cheri. Fò m fè elimine de epav yo. M konnen sa cheri, m konnen sa. Fò m fon jan pou m elimine de epav. Sa m ap fè la, bon, m p ap tèlman rete non, n ap tou sòti paske fò m al regle bagay yo. Paske nou pa vle wè w. Mèsi, m kontan wè nou, wè m tèlman nan kòlè m pa ofri nou anyen. Pa gen pwoblèm cheri. Ann ale, ann ale, ann ale. Paske jodi a la, jodi a la fò m chache yon moun fè tire de epav. E lakay la m soti, kay madam nan m soti, kounya la madam nan te nan lari, epi mesye a mande m li di pou m pote friz ba li. Lè madam nan vini, mesye di mwen, madam nan souple epi li di m se nan bagay m soti a ba li. Men ti madanm, ou pa ka nan travay, m fè tout efò sa m chache yon travay ba ou, mwen nan mari dam nan w ale ti madanm, li pa bon. Ou fè m vrèman regrèt tan m te pase yo. Jan m ap plede pou ou, jan m ap pale byen de ou ti madanm. Ou nan lari a, m pale avè w, m esplike w. Hein? Men kounye a ou menm e nan bagay sa ou ale ti madanm. Li pa bon menm non. Men ou menm tou, m poko fini ansanm avè w. E ou ka esplike m ki jan de gason gason sa ye, ki moun li ye, kisa li ye pou madanm nan ki fè l arive mete nou toule de deyò a? Bon. Li pa mete m deyò, e pa pou tout li mete m deyò non, men ou konnen, mwen te sòti ansanm avè l, li te mande m pou m fè yon sòti ansanm avè l pou l al nan yon ba ansanm avè m, kounye a m te oblije ale, poutan li vin sou, m pa vle l al lakay li pou kont li pou l al tonbe nan, m mennen l lakay li, pandan m mennen l lakay li dam nan ap pale avè m konsa, mwen vin pran tan sou manman m nan kay la, m pa t konn kote manman m t ap travay. M ta renmen konnen, sa di, manman w pa t konnen w t ap sòti ak moun, mwen menm ankò m pa t konnen w t ap sòti ak moun, men li fè yon ti sòti avè Vasou. Epi ou menm tou, ou pran moto oubyen m pa konnen jan w te pati, yo te nan pye arive, epi w pati ankò. Èske w wè l bon? Pou jan m konfye nan nou menm. Bon. Pele ou menm ti madanm, kisa w di de pitit ou a? M pa konprann. E nou menm. Mesye Dumont, m pa gen sa non m te kapab di mesye Dumont. Yon sèl bagay mesye Dumont, m pa gen mo de rekòmansman pou m ta di m ap di w mèsi. E pou m kwè kote pou m ta kòmanse mesye Dumont epi kote pou m ta fini. Paske bagay yo lèd mesye Dumont. An reyalite wi, e mwen pou di nou mèsi. Mwen pou di nou mèsi pou jan m konnen m te konfye nan nou menm. Ou menm kisa w di pitit ou a? Jan de gason a pitit madanm nan li ye tou oubyen kòman? Pitit madanm nan, e tank m ap parèt m Sa vle di, manzè ap pitit madanm nan epi ou pran mari madanm nan ankò? Men mesye Dumont, m te fè sa m panse se ton lavi miyò mesye Dumont. Kòman lavi miyò a? Paske moun yo gen lajan. Met sa nan tèt ou. Pa janm met sa nan tèt ou pou w pral travay avèk yon moun pou w al pran mari. Sa pa fèt. Ou tande sa m di w la? Hein? Ou pa sipoze fè bagay. Mwen, m vle pale ansanm avè w a de. Mi amor, gen seri pawòl, li pa sipoze pawòl pou w. Mwen, pou mwen ta pale, al pou chita, m ap, talè m ap vin sou ou. Talè m ap vin sou ou. Wè, m ap di w sa byen. Gen seri pawòl m p ap janm ka di pitit mwen, ou konnen byen depi lè w vin isi, kòman m trete pitit mwen. Se yon pitit fi m gen. Mwen fè w konfyans ak tout pitit ou, m pran nou m mete w anndan lakay mwen. Pou m wè si n te ka ede m leve pitit mwen an. Bon, si nou toulede ap fè sa la, di m byen, ki vrèman e pou m ta gen konfyans nan nou menm, pou m ta di pou m ta kite pitit fi m nan mache ansanm avè nou? Di m byen, pou jan m konfye nan ou menm. Hein? M ta jis fè sa mesye Dumont sa pou yon lavi miyò pou m te sove lavi m. M wont mi pase sou kont ou li ye mesye Dumont. E mwen ki ta pou wont. Gras a Bondye, Bondye ban m mwayen, mwen ka ede nou. Hein, mwen ka ede nou. Men pou sa k fè, m chache travay la pou, paske m pa t vle chita lakay la kòm moun initil, sa vle di m panse moun Ayiti yo, moun Ayiti tou renmen travay. M chache travay la pou ou, men m te ka responsab nou tout. Men pou sa k fè e sa w vin rann mwen? Ah ti madanm, ou fè m. Mesye Dumont, e mesye a ki fòse m, mesye Dumont. Men li te met men sou ou? Li met men sou ou? Bon, li pa mete men sou ou, di li fòse w ankò. Ou pa ka di l non? Bon, sa w t al chèche nan chanm nan menm? Li te rele m pou m pote bagay. E wi, pot bagay epi w retire rad sou ou, epi w moute anba kabann li. E pa vre? E pa vre? Bon, anba l kounye a n ap byen fè l. M pa bezwen, m pa bezwen wè. Kounye a dam sa la, m ap priye Bondye pou m pa janm rankontre avè l ankò. Si m ta rankontre ak dam sa la yon fwa ankò, li pral di m wi. Ak tout kouzen l lan. Paske misye menm ki te pale ansanm avè m, ki te fè m chache travay sa pou ou. Di m byen, kounye a kisa m pral fè ak moun sa yo la? Si m pa ta wè yo, l t ap pi bon toujou. Kounye a yo pa ba w likidasyon, isi gon lwa. Si se pa t nan mari l ou te ye, m te ka byen defann ou, pran avoka la m defann ou. Ou gon bon tap travay ansanm avè l la. Isi gen lwa. Lwa depi gen travay a moun nan, moun nan kanpe w, li dwe likide w, ba w tout sa w dwe, ou dwe genyen. Di m byen kounye a. Kisa m ka fè pou w la? Anyen non. M pa ka fè anyen pou w la. Yon tan pèdi l ye wi. Konsèy m te ka pote pou ou matmwazèl, o madam, jan m te ka di l la kounye a, ou prèske fè m pa gen yon konfyans nan anyen ankò. Met sa nan tèt ou. Kenpòt kote w ap travay. Li pa janm bat pou ta ale nan mari moun. Paske li gen anpil, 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 anpil danje ladan. Gen kèk moun e tire yo t ap tire w, ou pa t ap gen nan sove non. Gen kèk moun e kout kouto yo t ap ba w, m t ap pèdi w nèt wi, pou jan m konfye nan ou menm. Pou sa k fè e sa w vin rann mwen la nan dènye tan sa la? Hum? Men mesye Dumont, lavi p ap di w non mesye Dumont, gen dwa pran anpil prekosyon gen kèk bagay pou pa tonbe ladan l. Epi alafen mesye Dumont, ou vin echwe, tout pwojè tonbe nan dlo. Kounye a w vle di m ni ou menm, ni pitit ou, nou toulede antre kay dam nan nou kraze kay li. Kounye a m pa bezwen wè kòman madanm sa an detrès. E chonje menm ou t ap pale m ke l te pèdi pitit fi l toujou. Li pèdi pitit fi l youn, kounye a men pitit li kounye a avèk pitit ou, hein, ou menm ankò nan mari l ankò. Mwen m pa gen mo pou m di non. M pa gen mo pou m di non. Men sèl sa m te ka di w, w te soti Ayiti pou yon lavi miyò. Men kounye a w vin isi kounye a, ou prèske, w ap mèt di w abandone w vi, ou bliye ki plan ou te gen. Ou te w t ap esplike m tout afè ti kal tè ou te gen Ayiti ou te vann yo t antre isi. Men kounye a, di m kijan w pral aji la. Mwen m ap responsab, m ap ba w manje, ba w rad, men m p ap ka al fè byen pou ou. Hein? M p ap ka fè bi pou ou, m p ap al achte kay pou ou, m p ap achte anyen sa yo pou ou, m pa kapab. M gen fanmi pa m tou, m gon timoun m ap leve. Hein? Fò m fè avni demen maten pou m pa al travay a moun. E m ap travay maten, midi, swa pou nou, pou nou. Men poukisa fè sa w vin rann mwen, pou jan m renmen w, pou jan m apresye w. Antouka, sa gentan fèt deja. Sa gentan fèt deja. Kounye a w kite travay la, pitit ou al nan lari. Kounya si pitit dam nan vle kounya, si l te renmen pitit ou a, l ap chache l, menm ke m konnen yo gen mwayen se vre, l ap chache l, men si e pa sa la, anyen menm non. Anyen ankò. Mwen m pa konn sa m ta di non. E pitit ou a, mwen te gentan pale avè l pou de jenn gason sa. Wi, m te gentan pale avè l, li di m se mennaj li. Li ka renmen san l pa di m sa, l pa di sa. Bon, ebyen sa n ap fè la? Ann al lakay paske m pa kite w nan lari a deja pou nou. Ann al lakay nou, ann rele medam yo. Kote yo fè la? Men, gade, wè, men youn la, men gade, lòt la jis lòt bò. Ann ale, jis lòt bò, wè la, wè kote yo la Fas ou! Ki kote ki te fè la fas ou? Se pa wè fè, antouka, ann ale.